Alo, bonswa fanatik, bonswa YouTube, bonswa fanatik Facebook mwen yo. Jodi an, nou vle pale. Men de kisa m ta vle pale, n ap pale de peyi. Jounen jodi an, ki se dimanch premye novanm, premye novanm 2020, nou nan shopping total nan Kanoras. Poukisa, de ki peyi nou ta vle pale? N ap pale de Ayiti. Kanoras pa peyi nou, se Ayisyen nou ye, nou menm se Ayiti nou ta vle pale. Sa nou ta chwazi di nan videyo a, Ayisyen se yonn nan peyi, se yonn nan nasyon ki fè anpil efò, men yo pa janm ka reyalize. Sa k koz nou pa ka reyalize, se paske nou pa gen tèt ansanm, nou pa plase nou. Ann al wè, sa se yon kote, yon travay ki kòmanse fè an 2015. Jounen jodi an, gade kote n ap k ap resevwa dè milya dè pèsòn le dimanch, le jou touris, yon lye de touris. Poukisa k koz an Ayiti nou pa ka gen yon lye konsa lakay nou? Poukisa k koz nou pa ka gen yon vi konsa pou lajenès la jwenn kote pou l viv? Jounen jodi an, lajenès, m vin fè nou konprann, ann sispann viv de kòlonn chanwan sa yo k ap kraze peyi nou an. De kòlonn chanwan sa yo k ap batay pou opozisyon, k ap di se opozisyon yo ye, k ap kraze peyi an, k ap leve, pran konbyen dè milyon al achte kay Ozetazini. I lè, i ta pou nou menm lajenès pou nou sòti nan kondisyon nou ye a, pou nou konnen ki moun nou ye. Ann sispann viv pou 1000 goud, ann viv pou tèt nou jounen jodi an. Wi, nou pase anpil mati sè vre. Si grangou t ap tiye nou, nou tout t ap kitan mouri deja. So k mouri yo, se yo menm Bondye te ne pou mouri. Jounen jodi an, m vle fè nou konprann. Nou menm Ayisyen, nou fè anpil efò men nou pa ka reyalize. Nou te kapab reyalize wi, men paske nou pa gen tèt ansanm. Si nou gen tèt ansanm, nou kapab fè anpil efò. Nou kapab vin devni anpil moun nan lavi nou. Jodi an, m vle fè nou konnen, videyo sa m pase pou montre nou kòman lè peyi k ap panse, k ap travay, kòman, kisa yo ka reyalize nan lavi yo. Sa se yon kote ki kòmanse an 2015. Jounen jodi a nou wè kòman li ye, kòman y ap resevwa milye de moun. Anpil lajan ap antre an Ayiti, sa yo chwazi fè. Sa yo chwazi fè an Ayiti, yo leve, yo di w y ap batay pou opozisyon. Pitit yo ap viv Lèzetazini. Fon madanm yo ap viv Lèzetazini, yo menm yo ret an Ayiti, y al batay pou opozisyon, y al kraze peyi. Y al leve dè milyon al achte kay Etazini. Si ou menm se te yon moun ki t ap batay pou peyi w te ye vre. Si ou menm se te yon moun ki te renmen Ayiti w te ye vre. Lè w pran 250 milyon dola w al achte yon kay Etazini, kisa w t ap fè? Ou t ap konstwi de konpayi an Ayiti. Ou t ap konstwi de konpayi an Ayiti. Ti Lapli t ap jwenn kote pou l travay. Bougòy t ap jwenn kote pou l travay. Babekyou t ap jwenn kote pou l travay. N ap kriye, n ap di pou Babekyou se gwo bandi. Kiyès moun nou panse ki pi bèl bandi an Ayiti? Lajenès, i lè pou nou sòti nan sa nou ye an. Pi bèl bandi ki gen an Ayiti se nèg opozisyon yo. Se nèg k ap batay pou kraze peyi sa k pi bèl bandi an Ayiti wi. Nèg sa yo pa yonn nan yo pa yonn nan yo pa bandi. Goumen sa se yon goumen k kòmanse depi sou tan Divalye. Jouk jounen jodi an li pa ka reyalize anyen. Si nou menm ki an tèt peyi an, nou pa janm met zam atè, kòman nou ta fè vle fè pou Babekyou met zam atè? Kòman nou ta vle fè pou Ti Lapli met zam atè? Kòman nou ta vle konprann pou Bougòy met zam atè? Nou menm ki an tèt peyi an, nou pa janm met zam atè. Jounen jodi an, nou gen anpil bagay nou te ka fè lakay nou. Nou gen anpil moun ke nou te kapab ye lakay nou. Men paske nou pa pran konsyans. Nou pa pran konsyans, nou viv tankou se bèt, nou viv tankou se zanimo. Se sa k koz. Se sa k koz nou pase tout sa nou pa t dwe pou nou pase nan lavi nou. Jodi an, m vle fè nou konprann si nou te pran konsyans, nou gen anpil bagay nou te ka fè. M vle fè nou konprann si nou te panse, nou gen anpil moun nou te ka ye nan lavi nou. Lè Dominiken joure nou, lajenès, lè Dominiken di w grawòs, i di w hedionda sika, ou konn sa l di w, ou fache. Poukisa lè nèg opozisyon yo pran yo mete nou dèyè do l? Yo fè n al ranmase twalèt pou yo. Yo fè n al pran bal pou 1000 goud. Nou pa konprann si te nan kaka y ap pase nou. Nou konprann sa byen. Lè Dominiken joure nou grawòs, nou konprann. Lè y di nou hedionda sika, nou konprann sa y di nou, nou nève. Se menm jan tou lè opozisyon an pran nou, y ap fè nou fè kaka. Nou ta konprann se twalèt y ap fè nou ranmase. Ann. I lè i ta pou nou konprann sa, pou nou sòti nan kondisyon nou ye a lajenès. Ann sispann batay pou 1000 goud. Ann sispann mouri pou 1000 goud. Ann sispann kite pitit nou ap pase mizè Channmas pou 50 goud. I lè i tan. Si nou te poze tèt nou kesyon, nou gen anpil bagay nou te kapab fè, nou gen anpil moun nou te kapab ye. Jodi a m pase, m fè videyo sa a, kenpòt lè nou wè l, sa k renmen videyo an, a kite yon kòmantè pou mwen. M konnen gen anpil moun ki p ap renmen l. M konnen gen anpil moun ki p ap renmen tande sa m ap di an paske nèg opozisyon p ap renmen tande sa m ap di an paske m pa an favè de yo menm. Men, sa k renmen l lan, kite yon kòmantè pou mwen, kite yon abòne sou chanèl la. M ap toujou kite de videyo nou kapab wè kòman peyi te kapab mache, kisa nou te kapab ye si nou pa t yonn nan peyi ki t ap ranmase fatra, ki t ap kouche sou fatra, si nou pa t yonn nan pèp ki t ap kouche sou fatra, ki t ap fè fatra, mete fatra nan chodyè, nou t ap anpil moun nan peyi nou e nou t ap anpil bèl bagay. Ok se la m ret avè nou, pwochèn videyo gen bagay toujou k ap vini, pa bliye kite kòmantè, pa bliye pataje videyo ok.